Oh, bonswa, bonjou tout moun, se Babo Sèl Teknoloji, deja nou deja wè. E, y ap felisite mwen, mwen deja rive nan atenn 1000 abòne. Donk, mwen di mèsi a tout moun. E, kontinye pataje chanèl lan, e videyo ki w ap gade sou chanèl lan, si yo itil ou, donk ou pa ezite pataje yo, kòmante, poze kesyon ke ou pa konprann, epi like videyo yo pou YouTube kapab sijere lòt moun jan de videyo m yo. Donk, deja wè la, se selebrasyon. Banana, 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 1K, 1K. Ok, 1000 abòne, kòmanse depi nan 0, 1, 2 3, 4, jiskaske nou rive nan 1000. Donk, sou chanèl sa, nou pale de teknoloji, nou pale de dekodaj, reparasyon telefòn selilè. Nou montre w kòman pou w kapab dekode telefòn, e kòman anlve NFRP bypass, account Gmail, e sou telefòn e ke ou ta genyen. Donk, ou menm ki ta bezwen aprann fè kòb ou just rete lakay ou, epi ou jis fè entènèt, e san ke ou pa bezwen ale byen lwen pou al swiv yon fòmasyon, ebyen ou kapab swiv Bruxelles Technology, e w ap jwenn nou sou Twitter, w ap jwenn nou sou Instagram, Facebook, nou gen yon paj Facebook, epi sou YouTube, ki se chanèl la, kote ke nou deja gen yon kantite de videyo deja. Donk, ou menm, kisa w ap fè, kisa w ap ret tann pou pa rejwenn fanmi sa? Donk, kontinye, kontinye, kontinye swiv nou, kontinye chèche videyo ki sou chanèl lan, ki ap enterese w yo pou gade. Konsa, w ap kapab aprann anpil bagay de teknoloji an, w ap kapab aprann dekode telefòn, w ap kapab fè ID, sa yo rele ID an, nan langaj, m ta di moun deyò yo, moun ki pa konn anyen yo, ki pa teknisyen yo, se ID yo menm yo di. Donk, nou di FRP bypass, ok? E kontinye, kontinye, mezanmi. Donk, mwen remèsye tout moun, d'une façon ou d'une autre, swa abòne ke ou te abòne, ou te gade yon videyo pandan 2, 3 segond, 2, 3 minit tou, konsa tou, swa kòmante ke ou te kòmante, swa like ke ou te like, swa zanmi w ke ou te sijere chanèl mwen an. Donk, mwen di w mèsi, se gras a ou menm ki deja fè m atenn 1000 abòne. Donk, n ap kontinye travay, n ap kontinye travay pou n wè yon fason pou n pote bèl kalite de videyo pou ou k ap itil ou, swa nan teknoloji an oubyen, m konnen ke chak moun la gen yon smartphone nan men yo. Smartphone nan, gen de fwa ou ka rive, donk li gen yon pwoblèm nan men w. Donk si w pa gen yon teknisyen ansanm avè w ki pou di w men sa pou fè, donk w ap oblije al depanse kòb. Men li gen dwa nan men w, telefòn nan nan men w, ou pa t bezwen al depanse kòb bay yon teknisyen debouche l, se jis yon ti pwoblèm teknik ke l gen ou menm, e ou kapab nik fè l atravè chanèl lan. Donk, gen kèk ti bagay a vle di w ap aprann de telefòn ki nan men w lan, smartphone ki nan men w lan, kòman pou itilize l, kòman pou sèvi avè l, si toutfwa l ba w yon pwoblèm, men kisa ke w ka fè pou rezoud li, san ke w pa bezwen al jwenn yon bòs, pou bòs lan ale debouche l, devise l, pran pyès ladan l de fwa, e pou bòs ki tèt mato yo, e sa p ap bezwen rive la, ou menm w ap kapab jis rezoud pwoblèm sa atravè chanèl nou. Nan yo, nou t ap gade kantite abòne yo de 1 rive jiska 1000 lan. Donk pou m te pataje ti enfòmasyon sa yo avè nou, pou m te remèsye nou pou sipò nou, paske se gras a nou menm, e si toutfwa jodi an la, yo ka voye mesaj sa ban mwen, yo di m felisitasyon, donk m deja atenn 1000 abòne. Donk n ap travay toujou, kontinye, kontinye jan ke m di an. Donk, m ap kòmanse de A a Z, e. trè byento la. Donk, e pou moun ki poko gen konesans avèk sa ki rele ID an, sa ki poko janm konn anyen nan afè dekodaj telefòn, ki poko janm konn anyen yo, donk gen videyo sou chanèl lan la kote m ap montre w pou fè FRP bypass oubyen ID an, oubyen dekode telefòn. Donk si ou menm ou poko janm konn anyen nan telefòn, donk ou ka rive ou wè sa yo, se bagay kòmsi ou pa janm ka konprann anyen ladan yo, kisa ke m fè ladan yo ki fè m arive fè yo mwen montre w yo. Men si m kòmanse de A a Z, m kòmanse di w men ki tèl bagay, men konbyen fason ke ou genyen pou dekode telefòn, men ki fason ke w ap bezwen, men lè telefòn nan di w sa, men kisa pou fè. Donk kounye a m panse ke lòske kounye a ou fin swiv pati sa yo nèt, kounye a lè w rive nan videyo a ou wè kote m ap dekode telefòn nan, se jis w ap nèk kenbe telefòn ou nan men w epi w dekode telefòn ou alèz konsa tou. FRP bypass lan, w ap just kenbe telefòn ou nan men w ki genyen nan, epi ou just ba li wifi epi w konnen w ap fè kontinite an, paske m te gentan pale w de ti bagay de baz yo, sa ke w ap bezwen yo. Donk, vrèman, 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 m vrèman kontan. M vrèman kontan pou m te fè ti bout videyo sa pou m te pale nou. Donk, gen anpil moun ki pa konnen kisa chanèl la. Nou wè Babou Sèl Teknoloji, Babou an se non jwèt mwen ke fanmi m oubyen paran m te ban mwen. Sèl lan se pou selilè, e kote ke nou pale de selilè an, ou wè se telefòn, e dekòde, se pou li ke l la, sèl lan, se dekodaj telefòn, retire FRP bypass, e dyagnostike pàn telefòn yo genyen, stock, e Android, tou sa, donk, e fè anpil dòt bagay toujou, enstale aplikasyon, tout lòt bagay. Donk, teknoloji an, se montre w kèk bagay nan teknoloji an, swa tankou WhatsApp, gen kèk bagay ki gen anndan yo, donk, ki ou poko konnen, gen lòt bagay toujou ke ou pako konnen ki ap vrèman evolye. Donk, mwen menm, m gentan jwenn yo, mwen pote yo ba ou gratis ti cheri. Donk, mèsi, mèsi, mèsi. Donk, se te yon plezi pou m te fè ti bout tuto sa a. Donk, m kwè ke n ap kwaze m nan yon lòt videyo pou swit pwogramasyon ke m gen ansanm avè nou, ki se teknoloji epi operasyon dekodaj telefòn selilè. Tchaw, a la pwochèn! One, two.